Frè ak sè kore m yo, kòman nou ye? Zanmi men nan men yo, sa k ap fèt? M espere nou tout anfòm. Bon, jodi a, se yon gran plezi pou mwen pou m fè ti pale avè nou jodi a, kòm abitid. M te konn fè li, men te gon moman k te rive, eta sante m pa t pèmèt mwen chita pou m fè kèk ti analiz e eksprime santiman m sou sa k ap pase nou menm pèp ayisyen an menm. Jodi a, m pa di m rekòmanse, m ap eseye paske eta sante a pa bon. M prèske pa ka fè efò, tankou lè m ap pale, m eksite epi li fè efè nan kè m, se yon moun ki malad, sa fè m pa kouri fè videyo, sa fè depi nan mwa davril m konnen m pa fè videyo pou m poste sou chanèl mwen. E m ap di Bondye mèsi paske jodi a li mete lajwa nan kè m, li ban m fòs ak kouraj pou m fè ti pale ansanm avèk nou. E sa m pral di nou la, m panse ke si nou se Ayisyen, si nou renmen tèt nou, e nou konsyan de reyalite peyi nou, apre nou fin tande sa m pral di a, nou ta dwe reyaji antanke pèp. Paske, kòman nou ka konprann pou asasen, pou malfwa, moun ki kaptire Leta yo ki te peye pou asasine prezidan Jovenel, jounen jodi a pou tande, yo pran Samy Handal, Latiki, gouvènman ayisyen pa voye pyès dokiman fòmèl pou ta akize Samy Handal, jis pou yo ta ekstrade l, pou l vin reponn kesyon lajistis ann Ayiti. Kòman pou kounyè a, pou lajistis ayisyèn e site Reginald Boulos pou l vin reponn kesyon. E lòd pou tiye prezidan, daprè sous enfòmasyon ke tout peyi a genyen, se Reginald Boulos ki te bay lòd pou yo asasine prezidan. Kounyè a, sa k pase? Ariel Henry, se patwon Ariel Henry. Ariel Henry k ap dirije. E minis jistis la se avoka Sogener, tout moun konnen. Kontra Sogener te gen a leta ayisyen, t ap vann e pèp ayisyen an blakawout pou 12 milyon dola ameriken pa mwa. Prezidan Jovenel te koupe kontra sa a. Ou konprann? E avoka Sogener kounyè a, se avoka Sogener ki minis jistis. Alò, nou gran timoun, nou pa egare. Nou ka konprann. E kounyè a, yo site Reginald Boulos pou vin reponn kesyon. Kòman nou konprann sa a? Manipilasyon total. Sa vle di, se yo menm k ap dirije. Yo site Boulos. Boulos ap annik parèt nan pakè. Y ap poze l kesyon, l ap reponn. Epi, menm jou a, y ap annik di, bon, Reginald Boulos pa gen anyen pou l wè avèk asasina prezidan Jovenel. Epi tout bagay rete konsa. Y ap fè sa jodi, demen si Dye vle, y ap site Dimitri Vorbe. Dimitri Vorbe vini, l ap fè menm bagay la, epi y ap annik di, a, daprè deklarasyon Dimitri Vorbe, li pa gen pou l wè avèk asasina prezidan Jovenel. Nou wè nan kisa nou pran la a, pèp mwen an. Konpatriyòt mwen yo, nou wè nan kisa Ayiti tonbe la a? Ou menm ki deyò, di m non. A ki fòs, a ki kouraj ou pral di ou pral viv ann Ayiti la a, nan peyi sa a? Peyi a se peyi nou n ye la, nou gen fanmi nou. Pa gen moun ki vwayaje, k ap byen manje, k ap byen bwè pou l pa panse a lakay. Pafwa nou pale mal de peyi nou paske nou santi nou pa kapab ankò. Men se pa peyi a nou pa renmen. Peyi a pa gen moun k ap panse pou nou. Peyi a pa gen dirijan k ap panse pou nou. Se kòmsi se pouse y ap pouse nou pou nou kite peyi a ba yo. Yo pa dakò yon prezidan pale de wout. Yo pa dakò pou prezidan pale de kouran. Lajan ki disponib nan leta a pou ti malere, yo pa kite l rive sou malere a. Bank agrikòl nou nan yon tiwa nan bank santral, sa fè depi 31 lane, pa gen moun ka retire l kote li a mete deyò. Poukisa? Yon ti gwoup vòlè, yon ti gwoup asasen malfwa, ki pa plis ke 5 fanmi, pa aksepte pou peyi sa a pran chemen devlopman. Yo gen kòb pou yo mache distribye nan tout peyi a, bay chak moun 1000 goud, 1500 pou boule peyi a. Lè yon prezidan ap pran desizyon ki bon pou nou, yo fè nou, yo fè nou wè l tankou yon bèt nwa. E menm kòb sa yo, dè milya de goud y ap peye pou jete prezidan an. Si w wè moun sa yo te renmen nou vre, ou pa panse se bèl pwojè nan agrikilti yo t ap envesti l? Dekwa pou nou sispann vin pran imilyasyon Sendomeng. Pou nou pa p achte tikè byen chè pou n al Chili. De menm pou Brezil. Paske se nèg sa yo ki gen nan men yo. Tout peyi k ap byen mache, se nèg ki gen nan men yo k ap envesti. Se pa gouvènman, gouvènman fè pa l. E sa, sa, sa envestisè yo fè. Ti sa gouvènman an fè se ti bagay, kòmsi m ta ka di w, ti bagay ki pa gen grand enpòtans. Paske vrèman anplwa nan yon peyi, se antreprenè yo ki kle. Paske se yo k ka envesti, se yo k gen antrepriz. Yo p ap fè l. Yo pa dakò pou Ayiti pwodui anyen. Yo pa aksepte pou nou gen wout. Alò pou nou ta di m, moun sa yo se bon moun yo ye? Hum? Pou n ap di m moun sa yo se bon moun yo ye? Imajine w, sa fè konbyen lane depi moun sa yo ras blan, milat sa yo ap fè Ayiti pase mizè? Pa bliye, si w pa t konn sa, e si w te si w te konnen w te bliye, m ap raple w. Se ras moun sa yo ki tiye Jean Jacques Dessalines. Tande byen. Yo asasine Jean Jacques Dessalines depi an 1806 jis jounen jodi a. Jean Jacques Dessalines pa janm jwenn jistis li. Tande byen sa m di w. Ebyen nou ka pwofite lanmò Jovenel pou n fè yo santi pa gen moun k ap ka etire non Jean Jacques Dessalines nan memwa nou. Pase pa gen priyè k pa gen amèn. Nèg yo fè twòp. Nèg yo fè twòp. E se yon sèl klas moun k ap fè bagay sa yo. Depi 1806 pou rive jounen jodi a, depi se prezidan ki asasinen nan peyi a, tout se boujwa yo. Sektè ekonomik la, sektè boujwazi a, se li menm. Sa vle di depi yon prezidan monte, sa yo di prezidan fè se li pou l fè. Si l pa fè l, y ap egzile l, y ap asasinen l. E se sa yo fè avèk prezidan Jovenel la. Nou menm ti tèt grenn yo ki malere, k ap pran imilyasyon nan lòt peyi, ki ta renmen al chita nan peyi nou pou n viv la, moun sa yo pa vle wè nou. Depi yon prezidan vini, l ap panse pou nou, yo p ap kite l. Sa fè senkyèm prezidan yo asasinen. Dumarsais Estimé se youn nan prezidan ki te pi bon ki te genyen. Li fè Pelig. Li konstwi vil Beladè nan 11 mwa. E jounen jodi a nou gen prezidan, nou gen yon seri de prezidan ki pase sou pouvwa a, yon ti lekòl nasyonal ki gen yon 7 a 8 chanm, 8 klas. Yo fè 5 an, yo pa ka konstwi l. Lòt gouvènman moute, fè 5 an ankò, 10 an, yo pa ka konstwi l. Epi poutan yon prezidan konstwi yon vil nan 11 mwa. Yo te egzile l wi. Yo te egzile l paske li t ap fè byen. Peyi Dayiti, depi se yon prezidan k ap panse byen pou nou, li p ap rete. Se ant yo egzile l oubyen yo asasine l. Èske nou menm, etanke pèp, etanke les humiliés de la République, Èske n ap kite sa kontinye fèt? E lanmò Jovenel se yon opòtinite li ye pou nou. pou nou pwofite, pou nou etire Ayiti kote l ye a. E si w wè lanmò Jovenel rete enpini, pa gen espwa pou nou menm menm ankò. Pa gen espwa pou nou menm ankò. Ou pa wè yo pa vle eleksyon. Tout zam sa yo, kiyès k ap antre nan peyi a? Mwen menm m gen kòb? Ou gen kòb? Konbyen yon zam, yon galil koute jis pou mwen menm avè w ta fè trafik zam, ap antre zam avèk minisyon nan peyi Dayiti? Mwen menm avè w ka fè l? Èske mwen menm avèk ou ka fè l? Nou pa kapab. E si nou ta gen ti kòb nou, nou p ap fè l. Nou ta plito al plante mayi andeyò, nou p ap fè l. Ebyen nèg sa yo yo menm, yo p ap depanse milya nan fè byen pou pèp ayisyen an. Men y ap depanse l pou yo mete yon Ayiti enstab. Avèk Ayiti enstab la, se la yo fè lajan yo. Pa bliye prezidan Jovenel te toujou di w nèg sa yo gen yon bagay. Lè l revandike a nèg yo, nèg yo toujou di l prezidan, je nage dans des eaux troublées. M kwè nou tout k ap tande videyo sa a, pa gen nou youn la k ka di m nou pa konn tande sa nan bouch Jovenel. Ebyen, yon Ayiti miyò pa bon pou nèg sa yo. Yo p ap ka fè kòb. Yo p ap ka fè kòb. Nèg sa yo p ap janm renmen pou Ayiti soti kote l ye a. Se sa k fè, m mande nou menm frè m, sè m yo, konpatriyòt mwen yo. Nou menm ki soti nan salte a, m pa di kalas, m pa di nan povrete. Nou soti nan salte a, se nou menm ki pou revòlte pou n sove Ayiti. Ok? Se nou menm ki pou revòlte pou n sove Ayiti. Pa gen moun k ap fè anyen pou nou ankò. Entènasyonal la se nan betiz y ap pase nou. E tout tan Ayiti pi mal, li pi bon pou yo. Paske pwoblèm nou tout kote. Pwoblèm nou tout kote. Bon nou menm nou tèlman gen pwoblèm gen lè m rete m di mesye gen lè se pèp ayisyen ki fè matematik. Paske nou gen twòp pwoblèm. Alò frè m sè m yo, m p ap di plis avèk nou. E m ap kite nou la pou yon lòt videyo. M panse ke e gen anpil moun k ap tande videyo a ki pa t ko abòne ak chanèl la. M ta swete w fè sa. E si w fè li, se pa yon mal w ap fè tèt ou, se pa yon mal w ap fè peyi w tou. M panse ke ti mesaj sa yo, li enpòtan pou l pase de zòrèy an zòrèy pou n wè si nou ka bay Ayiti yon lòt imaj. Paske se nou menm ki bezwen Ayiti, paske se nou menm k ap viv imilye, se nou menm k ap pran desepsyon. Men moun sa yo wè, moun koulè joumou chode sa yo, yo pa gen pwoblèm. Yo pa gen pwoblèm. Yo fin avèk Ayiti, epi mezi lajan yo, y al mete yo nan peyi etranje. Imajine w. Gen nèg yo la ki mawon depi avan prezidan Jovenel te mouri. Ha, imajine w. Lè w, pou wè, w al nan yon peyi, w al nan peyi moun ou p ap travay. Epi pou fè tout tan sa a w ap viv. Ou wè nèg yo kòb yo se nan peyi etranje yo gen kòb yo. Hum? Si se te mwen menm avèk ou, kote nou te ka al mawon? Bon, si w se moun Pòtoprens, ou pa t ap menm gen, ou pa t ap menm gen kòb nan pòch ou pou mawon kite Pòtoprens ou al Senmak pou fè de twa mwa. Paske ou pa t ap kapab. Men nèg sa yo menm, yo annik pran avyon y al nan lòt peyi. Yo mèt te fè dizan, ventan, karantan, tout rès vi yo nèt. Yo p ap janm grangou. Yo p ap janm grangou. Ou konn poukisa? Paske yo gen nan men yo. Y ap prije Ayiti, y al mete nan bank lòt peyi. Epi yo kite bank nou yo pòv. Ou konprann? Antoulèka, m panse n ap pran mesaj la an konsiderasyon, n ap reyaji. Oke? Mèsi. Babay.